Ebyen vwala madam, mesye, ami entènot Zangle Imaj Media yo, jan n ap gade a, jodi a ki se 30 avril 2023, ajan BSAP nan Sid, espesyalman nan zòn Kanperen, ebyen y ap sòti nan baz yo la pou yo kapab pran direksyon mache Kanperen an. Donk se yon jès senbolik, jan n ap gade a an dirèk, n ap wè y avèk pèl nan men yo, y avèk rato, y avèk ebyen e wou, genyen tou ki avèk bouwèt pou yo kapab al fè yon netwayaj, yon fason pou yo te ka montre lemond ke yo menm yo ap travay. Donk yo sòti nan silans yo, m panse se yon bèl jès sa ye, kote n ap gade yo pran direksyon ebyen mache Kanperen an, n ap gade pi fò ladan yo, anfèt se prèske yo tout, yo pa gen zam, sof petèt kòmandan an chèf lan ki pote yon ti manch kout sou li, ebyen madam mesye, yon pakèt jenn gason ki pran direksyon mache Kanperen an, yon fason pou yo te kapab al netwaye mache sa a, zanmi entènot Zangle Imaj Media yo. Ebyen zanmi entènot Zangle Imaj yo, se jan nou t ap di l la, e nou nan perimèt mache a la ki se mache Anbakan nan komin Kanperen. Ebyen madam, mesye, se ajan BSAP yo ki ap netwaye mache a la. N ap gade e nan espas ke nou ye la, jan n ap swiv lan, ebyen mache a kòmanse klin, byen klere, se yon bèl jès. M panse sa pral fè anpil pale kote ajan BSAP yo chwazi pran desizyon pou yo fè bèl inisyativ sa. E fòk nou di w byen, zanmi entènot Zangle Imaj yo, se yon pakèt jèn, se yon pakèt ti jèn ki chwazi, ebyen, rantre nan BSAP. Donk, mesye avèk tout je yo sou yo, nou ka remake sa, e yo gen kouray, yo ka travay. Vwala, se sa. E n ap gade gen plizyè k avèk pèl, yo avèk bouwèt. Mache a kòmanse byen klere. N ap raple w se BSAP k ap fè bèl travay sa nan komin Kanperen, madam, mesye, nan mache Anbakan. E nou pral eseye, apre kèk minit, e pale avèk kèk responsab pou yo te kapab di nou poukisa yo chwazi pran inisyativ sa. E fòk nou raple w zanmi entènot Zangle Imaj yo ke sig BSAP la genyen kòm definisyon Agence Nationale des Aires Protégées. Donk nou panse e mesye sa yo, yo pa ta sipoze an afè avèk fatra ditou nan peyi a. E m panse se sou travay yo yo ye la nan moman.